Ah. Ann nou fè yon ti chita la. Solèy sa vrèman cho. W ap di? Alèz ou non, w ap chita. M ta chita sou kis la wi. Mwen m pa t ap chita la non. M t ap kraze ti pye m wi. Ah. Di m non kòman tout bagay ye pou ou. Ah non la jodi a m santi m byen, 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 byen. Ou alèz? Men m ap fè yon ti repwòch tou wi. Poukisa? Fatige m twòp. Oh oh! M panse se lòt bagay li t ap di wi. Bon ou pa t menm di m kanpe. Non, li te bon, m pa t ka. Ah, epi w ap fè m repwòch. Li te bon. Li te bon se vre, men m pa konnen. Se tankou se yon moun ou fenk rankontre wi. Li bagay sa ou pa gen yon moman fèk kòmanse avèk yon moman ke nou te gen yon pakèt tan ansanm non. Se yon bagay m panse ke lè ekspresyon an moutre w. M te wè sa. Gen lè w te gen Sentespri. Di mwen kòman misyon an ye? Ah, ou gentan, m ap pale w bon bagay lan kòman m sot jwi avè w, ou rantre nan mesye Non, fò m mande w pou li paske se nou nan kay ansanm. Gate san m wi la. Pa di sa non, esplike m yon ti kras. Eh, Emil dwe la l la, men ou k nonm mwen. Ok. Men misye poko janm nan travay toujou? Non, li poko nan travay non. Li poko nan travay. Men kisa w fè pou sa? Ah, men kisa pou m fè? M ap ba l move jan nan kay la. Pou l met pye l deyò nan kay lan epi pou m ka alèz pou vin lakay mwen jan w vle. Vrèman? Ou pa ta vle sa? Wi. Ah, ou mò reflechi, gen lè w pa vle sa non. Non, se pa paske m pa vle sa non, men ou ka imajine tou, jan w di m lan, paske m pa kwè ke si l pa gen moun nan peyi a, epi se avèk ou li ye, epi pou mete l deyò konsa. M mare, ban m di w yon bagay, m marye avè l se vre. Men m rive yon moman, misye se 1 an l gen p ap travay, li pa janm soti pou l al chache travay non. Sa vle di se tankou rete nan kay la, manje, dòmi, gate tout ti makèt mwen yo, non. Fò chache travay. Bon, ok, depi maten ou lakay la avè m. Nou sot pase bèl moman. Sa vle di l pa konn kote w travay? Oh, m di m al nan travay. Hein? M al nan travay. M di m al travay. M pa byen fè? Lè m te di m t ap vin la ak yon lòt mennaj. Non, m pa di sa non. Ok, dayè. Ebyen, m pral lakay mwen la. Li enpòtan piske ou kreye yon fason pou w ka vin jwenn mwen. Ah wi. M renmen w anpil. Dakò, mèsi. Ebyen al kondwi m, ou pral pran machin nan w al kondwi m oubyen mwen m pa nan bout wout la non, fò mete m devan pòt mwen pou l wè m gon moun ki vin depoze m. Men non li pa ka konsa. Pou tansyon pran l pou l ale. Li ka mouri nan men w rat. Sou bil li sa m fè pou li. Non li pap ka konsa. M ap mete w tou pre bò lakay ou. Li te dwe mouri deja pou mwen, pou m ka alèz avèk, pou m ka alèz avèl. Non, m ap kondwi w mete w bò lakay ou epi m ap retounen. M pa bezwen. Ou twò fenyan. Non, e pa sa men fò m pwoteje l tou. Bon, li ka fè yon kout san epi l mouri nan men w wi. Kòman fè? M pa di l t ap pi bon pou mwen. Polis isi pa jwe non, yo t ap arete w wi. Lè li vini, lè li vini la, li pa drese manchèt. Lè li vini la, li pa fè anyen. Bon, se la m rive, so m ap fin antre lakay ou, ok? Ah, ou pa manke m anpil. Ann ale, m ap di, m ap ba l yon may, ann ale lakay nou. Li p ap bon. Ok, gen de bagay fòk nou pwoteje yon fason. Ah, m bezwen fè yon kriz kadyak pou l tou mouri. M la pou sa, ok? Ou deja rive? M ap Se pa vre. M ap tann li. An? Kareman kounye a fò yon moun ki vin depoze l la, èske l al travay? Ah ebyen, wè rad sa, m gen pou m fè l fè 2 jou sou mwen, m p ap retire l, pou sant ou ka rete sou mwen. Oh! M renmen sa. Ban m pran sak ou la. Que c'est amour! Ebyen ok cheri. Mwen renmen sa. Dakò. Pa pase lòt kote non. Ok. Kan w rive, fè m konnen. Pou n ka fè yon ti pale plis, ok? Dakò cheri. Dakò bebe. Bye. Bonsoir bébé. Bonsoir. Anfòm, kòman w ye? Pa pwoblèm non. Kòman travay la te ye? Anfòm? Trè byen. Travay te travay ou avè? Wi, nan travay toutalè, poukisa? E moun sa m te wè devan baryè a la ki te vin kondwi w la? Ou pa konnen machin mwen an pann, yon kòlèg travay mwen vin depoze m. Kounye a jalouzi w ap fè la? Sèl sa w pwòp, rete nan kay la fè jalouzi pou mwen? An se jalouzi sa rele? E sa pou m ta di? An, epi m pa t wè machin nan nèg la te vin depoze w la? la. Li deyò a, li deyò a, li deyò a. E alò? E sa k fè l pa rantre? Poukisa pou l rantre a? Li te vin depoze m l ale. Sa vle di fè 1 an ou p ap travay, w ap chache travay pou travay non. Vin fè diskisyon avè m tout jounen, tout jounen. M santi m bouke mwen menm. Non, ou wè sa m ap di w, m kapab konprann vrèman w p ap travay, men yon gason rete yon gason. Wi, men fò w chache yon bagay pou fè. Fò m chache yon bagay pou fè. Yeah, mete kò w deyò, e pa sèl chita bouyi, bouyi fè anndan kay mwen an santi grèt. Ranje kò w. An, tandiske ou gade ou pa la manje tout bagay, bòt mwen menm m fè kòmsi se yon bòn m ap travay la. Ebyen, m pa di w se bòn, men mwen m ap travay ou gen 1 an, se nòmal pou w ba kay la sèvis. Si w pa ranje yo, fò w fè lenpez la, fò w fè manje pou manje, kote w pral manje? Hein? M ap tou di w sa jodi a. Degaje w chache travay pou travay, m p ap kapab. Ok, sa k fè nou ansanm? But ou, plezi w ap fè m oubyen se tèt ou w ap fè plezi? Kòman tèt mwen m ap fè plezi a? Si m t ap fè tèt mwen plezi, ou menm ou ta pral fè travay pou okipe m nòmal, lè sa m t ap fè tèt mwen plezi. Evre? Men kote m ka pèdi tan, fè jenn gason byen gra, m gen fanmi Ayiti pou m ede tou. Kwè pou ti kòb mwen ya nan bouch ou tout jou m ap bouyi. M pa kapab non. Degaje w chache yon travay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. But si tout fwa se konsa w panse l, but m ap sòti paske nou nan kay la. Ou te dwe ale deja. E pa de kontan m t ap kontan. Bravo Seyè. Yeah. M t ap kontan m t ap ka fè ti ekonomi. Ou wè m pa ka fè kenn ekonomi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap kite kay la pou ou tande. Ou te dwe ale deja. Bon m ale, bon m al pran rad yo pou ou. Menm yon bon bòn. Bon m al pran rad yo pou ou, ou pa bezwen pale. Men, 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 men vye malèt ou a. Men, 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 pran pou mwen. Ou wè sa yo se sa w te vin avèk yo. Rès yo e kòb mwen ki tache, m pa ba w. Dakò, pa gen pwoblèm. Ale, ale, ale. Mèsi. Dakò. Pa bezwen keto. Dakò, mèsi sè. Yon moun sèl rete lakay la, bouyi fèt anndan kay la santi grès, bouyi maten, bouyi aprèmidi, bouyi sware. Ah! Non, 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 fò l chache yon travay pou l fè. Menm si l itil mwen se vre, men si m pa fè sa misye, l ap fè menm 10 an l ap travay, l ap redi pa l manje. M pa nan bagay sa ale. M pa regrèt ou menm. Dayè m gen moun mwen kounya m ka vin avè l alèz, n ap toutouni anndan, n ap fè ti womantik nou trè byen. Ale Jennifer! Samy, kòman w ye la cheri w anfòm? M te di lè m rive m ap rele w. Pitit, yon bon nouvèl. Lè m rantre anndan kay lan, m jwenn papa enpav la chita, l ap tann mwen. Li di m konsa, o kote m jwenn moun ki te vin depoze m nan? M di se yon kòlèg mwen ki te vin depoze m paske machin mwen an pàn. O, e kote machin nan? M di l te pake l deyò. Aprè sa, nou tonbe fè zen la pitit. Epi m tou mete l deyò. Mwen te toujou ap konseye w piga w mete patnè a deyò. Ya. Ou pat vle sa? Koun oh! M panse w tap kontan wi. Kounye a pòt kay mwen byen ouvè m ap tann ou chaj. Vin ak ti rad ou menm pou nou fè bèl womantik. Ya, dezole chere m, nou pap ka ansanm. Ya, pou ki rezon m gen mennaj prefere m, la pral vini e tout pyès li gentan oke. Kisa? Oh, epi w te gen mennaj, ou pat janm di m sa mennaj ou t Ayiti? Epi w fè m ki voye mari m deyò, m fè l kite kay lan, poukisa w pat mete m alèz? Mwen kisa m pral fè la? M pa bezwen konnen gen lè mennaj Ayiti w lan k ap rete. Sa w di m la mennaj mizè w? Oh! Men ase. Ay men se pou sa m wè w t ap manje m tankou se ras ou te gon pwoblèm? Ou te vle fin avè m yon sèl kou pou mennaj ou an? Vakabon, nou tout se menm. L ale. Bon sa l panse l fè la? Lapenn yon gason pou tout gason. Sa vle di tout tan l t ap eksplike m sa l pral fè misye yo la. Sa vle di yon lè l pa t ap ka fè m sa pou yon lòt nèg tou? Li t ap ri m. Gade koze. M fin pa kwè nan mesye a. M pa ba w manti non. Moman sa sot pase a vrèman fè m plezi. Ou pa konn fatige tou. Ou chakraje m anpil wi men m pa konn pou ki rezon. Ou konnen bagay yo deja. Tout bagay se pou yo ye. Wi men ou ta fè yon ti poz oh. Ebyen m pran poz epa nou kanpe la. Tout bagay yo gon moman kòmanse gon moman kanpe pa vre? Ou konnen. Lè bèy la pi bon pou fyè ekri l pliye plis li mete l li te pran oh. Di non. kite l nan byen ke m sot nan byen, m sot avè w lan. Men kounye a l deklare m mete malere a deyò. Lè m vin jwenn ti manje m alèz, menm si l p ap travay, m te ka sipòte l. M te wè vakabon tonbe pou li. Kounye a la pandan m mete mari m deyò, m fè l konnen m mete mari m deyò, li di li te gen mennaj, mennaj la ap rantre. Vakabon menm se yon egzanp wi pou tout jèn fanm. Ou gen ti mennaj ou, li gen li pa gen, rete avè l. Mwen kounye a kisa m pral fè? Oh! Kapab son ti sèl. M pa kwè l te ka gon moun nan te malonj. Cheri, kòman w ye la? Anfòm, anfòm, anfòm. Madanm ou. Bon nou pa kite ou pou madanm. M pa konprann ou. Bon met afè m deyò, m sòti lakay ou. An nou pa janm konn fè plezi kote m te ka pèdi w cheri, ou te itil mwen. Eskize, ban m di w, ban m eskize, ban m fon ti pale ansanm avè w. An m di w yon bagay, talè, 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 talè. Bagay mwen menm avè w pa ka esplike yon moun ou jwenn nan lari, mwen m se madanm ou anndan kay. Men nan moman an li se madanm. Tande cheri. Kiyès ki sa? E madanm ou ki kanpe, mesye se mari m. M te gon ti pwoblèm avè l. Li dan ak lang toujou fache, li te fon ti sòti. Cheri. Mari w epi l pa lakay ou? Pa mwen, ban m di w yon bagay. Cheri, ou wè pou sa ki te pase nou an, m achte yon machin, m ta vle pou ale nan mòl lan pou al chwazi. Non, dèske w gen machin nan, men se pa tout se machin mwen di. M ap di w anpil mèsi dèske ou te vin mete m deyò nan jan w te vin mete m deyò a. Men se yon plezi cheri, ban m di w yon bagay. Talè ban m di w yon bagay. Genlè ou menm ou pa janm konn fache ditou ditou nan vi w? M konn fache vrèman men se w jan w te mete m deyò a li pa t ap fè sa. Anpil mèsi. Mèsi paske w te mèsi paske w Ou menm pe bouch ou. Ale, pe bouch ou.